Bon, m ap salye tout moun ki pral tande ti odyo sa m pral fè a la, m ap di tout moun bonswa. Paske, w konprann, se yon devwa, w konprann, pou m pale. W konprann, nou pa ka ret bèbè. Paske sa k ap dewoule nan peyi a la, m panse espesyal mwen menm, mwen fè yon pakèt emisyon, si Leta te gen volonte, sa k ap kreye jounen jodi a la pa t ap kreye. Pou m fè yon apwòch. M te voye siyal sa bay tout polisye. M te di polisye, tout polisye sa deja. Polisye yo ap toujou ret polisye. Sa vle di premye minis ka ale, prezidan ka ale, chèf de lapolis ka ale, minis enteryè ka ale, minis afè sosyal ka ale, chèf DDO ka ale, men lapolis ap toujou ret lapolis. Poukisa m te di sa? Jounen jodi a, m te toujou di, w konprann, sa k ap kreye nan peyi a la, li depase lapolis. Men nèg yo pa nan wotè pou yo wè l. Menm jan w wè jounen jodi a, la, w konprann, otorite yo itilize nou, w konprann, itilize geto yo pou yo gen pouvwa, se menm jan tou yo itilize lapolis la tou, paske yo konnen lapolis la se yon fòs li ye ki bay pouvwa tou. Sa k fè m te di sa? Èske otorite yo bloke zam k ap antre nan peyi a? Non. Èske otorite yo bloke bal k ap antre nan peyi a? Non. Kisa otorite yo fè kòm kredi ki pou itil polisye yo kòm sèvi e pwoteje? Yo pa fè ankenn anyen. Men si nou menm polisye jounen jodi a ki wè ta de bagay sa yo ap kreye Ayiti, mwen panse nou menm nou gen reskonsab pa nou tou nan sosyete a. Paske n ap toujou rete la pou n fè lapolis. Paske tout moun k ap itilize nou tout prale, ap gen yon lòt rejim k ap monte ankò, n ap toujou rete la pou n fè lapolis. Jounen jodi a la, èske kouman nou pral kanpe pou n di nèg vilaj touye polisye? Nou pa ka di nèg vilaj touye polisye, mesye. Bon, pèp ayisyen, nou pa ka di nèg vilaj touye polisye. Fòk nou ka kanpe pou n di tou polisye yo touye tèt yo. Ki, w konprann, kijan polisye yo pral konprann lè m di polisye yo touye tèt yo? Kijan nou pral vle pou nou wè, jounen jodi a, jan peyi sa ap dewoule, si nan bon sans nou, n ap pran de lwen de prè, nou wè pa gen ankenn avni pou peyi a, ke s on dyalòg. Mwen di jounen jodi a la, al nan Vilaj de Dye, al tire kout bal pou nou wè sa, e pa li ki solisyon an. Se pou prezidan met matirite l deyò, w konprann, pou l chache solisyon nan kad dyalòg. Mwen rele plizyè nèg tou, w konprann, anvan bagay sa kreye, m panse sa ka gen 2 semèn oubyen yon semèn edmi, m di mesye, s on dyalòg pou l fèt, s on dyalòg pou l ye. Jounen jodi a, nou n ap viv nan yon peyi, nou gen yon pakèt otorite ki gen fòs kote. Nou gen yon pakèt otorite ki gen volonte, ki pou antre nan kad dyalòg, nèg yo di yo p ap pale a bandi. Men mesye, ban m di nou grenn bagay. Nou di nou p ap pale a bandi. Kounye a la, nou menm yo itilize pou al tire sou manifestasyon yo. Kisa nou ye? Nou menm yo itilize, w konprann, pou fè yon ta de bagay ki mal, pou n arete inosan met nan prizon. Kisa nou ye? Sa vle di ke nou pa yon bandi tou. Dirantan y ap itilize w mal, w asepte jan y ap itilize w mal, tout sa w pran, w pran, w ap rekòlte l pou kont ou. Tout sa k rive l ap rive w pou kont ou. Otorite t voye w ap toujou la pou yo griyen dan w paske, w konprann, yo p ap janm nan entèvansyon sa yo. Paske se ba w monnen an pou al mouri. Kite fanmi w lan pwoblèm. Kounye a jounen jodi a, yon polisye ap pran sa kòm egzanp, e m te toujou di l, m te toujou di pa okipe ankenn moun k ap voye nou vin mouri nan geto yo, ke yo chache solisyon an dabò nan kad dyalòg, pou yo wè pil zam sa yo bay nan peyi a, kijan yo ka jere sitiyasyon zam sa yo pou yo met sekirite. Ou pa t wè Jout te di, li ta renmen danse yon ti sourit nan Matisan, li ta renmen danse yon ti koupe, yon ti Tropicana, li ta renmen al danse yon, pran jwe yon ti baskèt anndan Vilaj de Dye. Èske baskèt sa te jwe prezidan? Èske ti sourit sa te fèt prezidan? Non, l pa t fèt. Kisa k te vin, kisa k te kreye prezidan? Anyen, men anojou ou pa t janm wè rezilta. Jounen jodi a la, èske w konprann, jounen jodi a la n ap gade, èske nou pa wè nou gon pakèt moun ki koupab anndan sistèm leta sa a? Èske nou pa wè gon pakèt moun k ap defann enterè yo anndan sistèm pouvwa sa a? Jounen jodi a la, gon pakèt moun ki anndan sistèm leta ki di yo gen kontwòl gran ravin, yo gen kontwòl vilaj. Kouman fè gon ta de bagay k ap kreye lan vilaj, kouman fè gon ta de bagay k ap kreye gran ravin? Mwen menm, sa vle di ke lan bon lojik mwen fistre, sou ke nenpòt fòm mwen fistre. Lè m voye je m, tout estrateji ou bay, ou wè ou konprann nèg yo goumen, y ap goumen pou toujou restil pa bon, pou toujou gen konfli a. M fistre wi. Poukisa ou konprann jounen jodi a, mwen menm kòm yon ti nèg k ap kenbe zam, m pa t ka, m gen yon fason m ap reflechi, m pa t ap janm ka reflechi konsa, e zam ilegal m ap kenbe. Men dèske m konnen m se yon Ayisyen m ye, m toujou la pou m mande dyalòg, ou konprann lapè, mwen konprann jis m ta renmen moun viv. Menm ke m konnen m pa egziste ap toujou gen bandi. Men m konnen si leta ta bezwen m pou m egziste, l ap bezwen yon pakèt bon bèt nan men m wi. L ap bezwen yon pakèt konsèy nan men m wi. Paske mwen m gentan se ti nèg geto deja, m konn reyalite geto. Gen anpil nèg ki anndan, ki lan pouvwa la pa konn reyalite geto. Sa vle di ke yo toujou di yo ka sesi, yo ka se lòt bò, e pa janm vre. Se kòb yo y ap defann. Kounye a jounen jodi a, lè nou voye je nou mesye, nou wè. Yon ta de gwo otorite gen fòs kote. Eske travay sa a, eske travay on pran popilasyon an vin fè vre? Pèsonn pa konnen l. Eske jounen jodi a vrèman vre, moun k ap jere yo, ki di y ap dirije a, eske se Ti Lapli k antò, eske se Izo k antò, eske otorite sa yo k antò? Nou tout ap fè kòmantè, nou tout ap di nou pa konn bagay sa. Fòk Ti Lapli ta mouri, fòk Izo ta mouri. E sa l ap toujou di. Men nou pa janm wè ki kantite moun k ap mouri dèyè tou. Nou pa janm wè ki kantite bagay ki ka kreye dèyè tou. Sa vle di ke, ou konprann, gon ta de bagay menn jounen jodi a, pou nou voye je pou nou wè, fòk nou admèt ke nou pa bon. Fòk nou admèt ke nou koupab. Fòk nou admèt ke nou sitirè. Jounen jodi a, m tande prezidan t ap pale talè a, l di, Vilaj de Dye l ap rive sou li, sou kenenpòt fòm. Fòk nou ta depoze zam. Prezidan, ban m di w yon grenn bagay. Kouman nou pral depoze zam? Ki moun ou mete pou chita ansanm avè nou pou n ta renmèt zam? Ki entèvansyon w fè pa bò popilasyon k ap viv lan geto yo pou moun sa ta jwenn, kòmsi a konprann nou menm ki di n ap jere blòk yo, pou ta chita pale ansanm avè nou, konprann a notab zòn yo pou n ta di konprann men sou ki fòm n ap renmèt zam. Èske konprann kounye a nou pral pran zam yo voye ale sou kenenpòt fòm prizon, sou kenenpòt fòm lanmò? Sa vle di ke gason toujou konnen konprann e gason, gason rete gason deja. Sou kenenpòt fòm, lè w voye je w, w ap viv, w ap fonksyone nan yon peyi, moun ki pa gen zam ap mouri ladan l, moun ki pa gen zam ap boule ladan l, kounye a w ta vle konprann, sa vle di ke pou n renmèt zam yo san dyalòg. Poukisa jounen jodi a, 3 zan Vilaj fè ap goumen, 4 an Gran Ravin fè ap goumen, kouman fè prezidan pat janm wè jounen jodi a la pou l te mande nou pou n depoze zam? Kouman e lè nou fin pwograme pou polisye yo al mouri anba, pou n al touye polisye yo? M pap di on pran nèg vilaj touye polisye. On pran otorite a, otorite peyi m touye polisye yo. Jounen jodi a la, on pran si otorite peyi m te kwè lan dyalòg, polisye yo pa t ap mouri. E dèske yo kwè lan fòs yo, yo kwè lan konprann, yo di JPP jan l pase pase, èvè jan fò polisye yo ale anba, yo oblije konprann, yo pa vle pèdi lapolis sa, yo oblije al mouri kòm pòv inosan. Gen polisye tou k al mouri tou, gen anpil nèg k al ki mouri tou, se djòb yo al, e djòb yo y ap fè pou kòb yo y ap travay. Se yon misyon yo ba yo pou kòb yo, y al fè similak la. Kounye a jounen jodi a yo pèdi lavi yo. Mwen menm li pa yon plezi, li pa ta, li pa mwen menm, sa vle di ke polisye yo t mouri a pa kontan m kontan non. Sa vle di ke, ou konprann, se yon imen menm jan avè m yo ye wi. Se moun menm jan avè m yo ye, gen po menm jan avè m wi. Men sa k pase jounen jodi a tou, l ap rete yon egzanp pou polisye ki sousou, ki visye. Kounye a la, ou konprann, si yon polisye, pou tout polisye t pa sousou, t pa visye yo, pa ka mouri nan vilaj menm pou blag. Paske y ap tou wè se devan otorite y ap mete yo pou y al viktim mal. Kounye a kote n ap fè peyi la, men si konsa nou ap fè peyi a, si e konsa nou deside pou n fè, pou n di n ap fè peyi, n ap chache solisyon pou peyi a, m pa kache pale nou. Fèt kare gen defisi, sou ke nenpòt fòm, li mèt ni ke l te nan lapolis, ke l te an konprann nan kan bandi, ap toujou gen menm sa k ap kreye a la. Si e konsa n ap fè bagay yo. Mwen menm, pou m byen di nou, tout efò, konprann, mwen menm, mwen fè kòm mwen menm Ti Lapli fè, Yo, pa gen leta ayisyen k ap fè l non. M fè anpil efò wi mesye. M ap jwenn nèg ki gen zam ki èlmi m ap goumen avè yo, m ap friz yo, m fè lapè 9 mwa pèsonèl a mwen menm wi leta pa t voye yon goud ban mwen. Apre sa m goumen, m goumen, m kopere a nèg G9 yo. ou konprann, nou dyaloge a Izo, nou pale, nou antre. Poukisa, ou konprann, prezidan te jwenn opòtinite sa? Poukisa l pa t tou sezi l jounen jodi a pou nou te chache yon solisyon? Poukisa l pa t tou sezi l? Dyaspora te renmen lapè a. Anpil moun te renmen lapè a. Kounye a la, nou menm otorite nou pa t ka sezi opòtinite sa pou n te ateri Gran Ravin nan kad sosyal, pou n te ateri nan vilaj nan kad sosyal. Men pandan polisye yo mouri la, nou tout ap fè deba, bann sanwont. Nou tout ap fè deba, bann figi di. Nou pa santi nou wont? Kounye a la, modèl kalib k ap antre Ayiti la a, èske Izo k antre yo oubyen Ti Lapli k antre yo? Kounye a la men, pandansetan e nou t pa bon. M ta renmen gade vin fè yon kout je anndan Gran Ravin pou wè si nou gen djèt prive oubyen si w wè pou wè si nou gen elikoptè, pou wè si nou gen avyon. Ou p ap jwenn youn nan bagay sa yo la. Kounye a la nou menm, nou pa vwayaje, nou pa fè ankenn kote. Zam ap antre nan yon peyi, kounye a la e nou t koupab la. Antoulèka, prezidan, yon sèl grenn bagay m ap di w. Ou ka pran responsablite w se vre. Ou ka gen grenn nan bouda w se vre. Men fòk ou konnen w se moun ou ye tou. Fòk ou gen konsyans tou, ou konprann. Nèg ou mete jere yo p ap jere anyen la, ou konprann. Fòk ou mete w konnen, fòk ou wè nèg ou mete jere yo p ap jere anyen la. Si w ap fè yon bagay serye la, koumanse mare yo, koumanse mete yo anba kòd. Mwen depi m wè prezidan koumanse gen yon ta de moun ki di, ou konprann, yo ap travay nan kad sosyal, y ap fè yon ta de bagay pou peyi a, ki di, ou konprann, yo te gen kontwòl Gran Ravin, yo te gen kontwòl vilaj, y ap jere tout bagay. Kounye a pou gen tout bagay sa k ap pase la a Ayiti, moun sa yo ta sipoze anba kòd wi. Yo ta sipoze anba kòd. Jounen jodi a, prizon Kwadèboukè pa kraze. Ki rapò t bay sou li? Gon ta de bagay k ap fèt nan peyi a la a, k ap pase mal. Ki rapò yo bay sou yo? Ankenn rapò. Bon, mwen menm, sa vle di ke m pa t ap tèlman fè yon odyo ki tèlman long, long, long. Men, lè n ap gade sa k ap pase, nou menm ki polisye, han, n ap toujou ret polisye. Lè nou voye je nou, nou wè. Menm anndan, menm, konprann, fòk nou voye je nou wè, yo pa vle wè nou tou. Yo rayi nou tou. Si yo te renmen nou, e pa konsa yo t ap fè bagay la. Ou t ap wè yo koumanse nan kad dyalòg, ou t ap wè zam yo koumanse dedi anndan Vilaj de Dye. Si yo gen yon operasyon yo t ap fè, yo t ap koumanse dedi nan zam yo. Menm si, mwen menm, si m Leta, m gon gwoup bandi k ap ban m pwoblèm. Sa m ta fè? M pa t ap gen pwoblèm pou m depanse, konprann, 10 milyon, 15 milyon non, ak gwoup sa pou m jwenn yon solisyon ansanm avè l. Menm ke m konnen m ka mare l wi. Men se li k ap ban m pwoblèm nan, m gentan konnen wonte a e pou mwen l ye, m pa gen pwoblèm m ap depanse kòb la pou m jwenn solisyon an. Nou rete, nou rete nou la ap pale. Nou toujou di nou pran nan, nou la ap di n ap fè sesi. Nou la n ap di n ap fè se lòt bò. Nou pa gen lòt bagay n ap mande, zam, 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 zam. Men nou pa janm konnen, pandan n ap mande zam nan, zam toujou ap antre. Bal toujou ap antre. Kisa nou fè nou menm kòm otorite? Pou nan lajounen jodi a la, nou kanpe. N ap detwi, konprann, voye polisye yo vin mouri. Pandansetan nou t gen kontwòl tout bagay nèt nan peyi a. Poukisa n ap fè sa? Nou pa wè mechan nou mechan. Kounye a la polisye sa nou voye vin mouri la. Jounen jodi a yo ka toujou di vilaj pa bon, men polisye yo mouri, yo mouri nèt. Kounye a la yo ka toujou di Gran Ravin pa bon, men polisye yo mouri, yo mouri nèt. Kounye a jounen jodi a la, dèske pou leta konprann lè konprann ameriken voye je l li wè se de geto sa t pwoblèm. Epitou e pa nou t janm pwoblèm nan vre. E pa nou t janm pwoblèm nan vre. Pwoblèm nan nou konn kote pwoblèm nan ye. E konn nou konn nou konn sous pwoblèm nan. E paske nou se yon leta ki gen fòs kote, gen moun nou pa ka mare, gen moun nou pa ka bay kòd. Kounye a nou oblije ap fè bagay yo, ou konprann, vay ke vay. Gade seri, avan yè, atis pral, ou konprann, atis yo pral jwe. Ou konprann, sa vle di ke atis yo pa gen, pa gen atis kòmsi pou moun pa. Atis yo ka jwe nenpòt kote. Sa vle di ke menm atis pran kou, y arete, poukisa? Pandansetan, nou konn pwoblèm, kot sous pwoblèm nan ye. Sa li, bon, abitrè, abitrè, abitrè li ye. Men yon valè moun avan yè, ap si antre lan zòn nan la vin ba yo ti kat 2000 goud, ou konprann, 2000 goud, 3000 goud, pou y al pran labank. Sa nou fè? Nou mare yo pou madan chimè. Ou konprann, pou frè chimè. Poukisa nou fè sa? E pa yon abi li ye tou? La, kisa ou konprann, moun sa yo, si yo sot anndan, kisa y ap ye? Pa bandi y ap ye? Lè w chwazi mare moun yo inosan konsa, ou panse kòmsi la si nèg Gran Ravin k ap kenbe zam nan Gran Ravin, ou panse ta pral dèyè ti 2000 goud nan bank, ti 3000 goud nan bank, pandansetan n ap fè yon lopital ki koute yon nenpòt 5 milyon, ki koute nenpòt 5 milyon dola. Kounya la ou panse nou pral dèyè ti 2000 goud nan bank, ti 3000 goud nan bank. Kounya nou te gen yon DCPJ ki te, nou te gen yon DCPJ ki tèlman te bon, ki tèlman te gen kapasite pou travay. Kounya nou vann, nou vann DCPJ, nou vire yon lòt fasa. Kounya nou tou fè l dosye pyeje, dosye pyeje. Poukisa nou fè sa? Se pa mechan nou mechan? Men fòk nou voye je nou wè tou, n ap fè peyi a abi, n ap fè tèt nou abi tou. Fòk nou voye je nou wè sa. Kounya polisye ki pran djòb sa la kounya la, sa nou koumanse wè? Kounya la kè m byen fè m mal, kè m byen fè m mal kote polisye yo al touye tèt yo. Men li se yon bèl okazyon tou pou n ap kriye pou polis, pou n ap kriye pou polisye yo. Men fòk nou ka panse tou ki valè zak mal nou fè pou patwon nou tou wi. Fòk nou ka wè sa tou jounen jodi a wi. Prezidan, antoulèka, tout erè yo, se, konprann, se moun ou bay jere yo t fè tout erè yo. Jounen jodi a, si moun ou bay jere yo pa t gen geto pa, pa t gen baz pa, pa t gen ti klan pa yo, m panse nan sa nou tonbe jounen jodi a, nou t ap gentan jwenn li. Depi sou premye lapè nou te fè a, pa t bagay yo pa t konsa. Konfli a pa t konsa. Mwen te di pou moute bagay, pou moute komisyon dezameman, yo moute l. Ki dyalòg, konprann? Ki dyalòg sensè ou wè yo fè? Ki bagay enpòtan ou wè yo fè? Ankenn nan yo pa fè ankenn anyen, ankenn, ankenn bagay enpòtan avèk komisyon dezameman. Jis tan ou konprann se bay pawòl nan telefòn, èske moun sa te antre vrèman nan kad travay ou te ba yo fè a, ki vin antre vin chita anndan geto pou chache yon solisyon pou ti nèg geto, pou chache yon solisyon pou peyi a. Èske ou wè l te fèt? Non l pa t fèt. Kounye a jounen jodi a m panse prezidan, ou gen yon pakèt gwo entèvansyon pou ta fè pa bò kote pa w wi, a zanmi yo wi. Paske fòk konnen ou gen yon pakèt zanmi w ki koupab. E mare yo dabò, apre sa n ap wè w koumanse ap travay, ap chache solisyon peyi a. Nou menm menm nou tou prè tou pou n antre nan yon kad dyalòg tou pou n renmèt zam wi. Men renmèt zam nan fòk nou wè gen yon travay serye k ap fèt wi. Ayiti gen yon ta de moun nou kite yo, ou konprann, toujou ap fonksyone, toujou ap viv nan peyi a la. Pandansetan, ou konprann, pwoblèm nan toujou rete. Nou di n ap fè dezameman, zam toujou ap antre. Nou di n ap, ou konprann, nou mande pou detente machin, nou mande pou detente machin, nou pa jere pwoblèm ensekirite a. Bon, kouman nou, bon, sa nou konnen nou fè? Lave men siye atè. Bon, e si yon bandi te gen yon nèg, yon moun li te annafè ansanm avè l, kounye a l voye je l li wè l ap pase nan yon machin. Li voye bal li touye l. Kiyès ki touye l toujou? Leta ayisyen t touye l. Mesye, anvan nou fè yon bagay, nou pa reflechi, nou pa panse, nou pa met bagay la kat sou tab pou n reflechi sou li, pou n panse sou li anvan nou fè l. Nou annik chwazi gen yon ide k antre nan tèt nou, nou moute l, nou fè l. Nou pa, nou annik chwazi, gen yon moun ki annik ba nou, ou konprann, ki annik ba nou ide, ide moun nan ba nou, e pa ladann nou kwè. Se pa li, e pa li n ap fè, jounen jodi a, ou konprann, n ap toujou still gen pwoblèm sa yo n ap kouvri a la. Dirantan nou gen yon Leta k pa kwè nan dyalòg, ki pa kwè nan edikasyon, ki pa kwè nan sosyal, sa w wè n ap pwodui a, li n ap toujou pwodui. E la m t ap kite nou mezanmi, m pa gen pi lwen m ale pase m pa ka pa fè ti odyo sa. M pa ka pa fè ti odyo sa. Fòk nou konprann jounen an lè m ap gade m wè ou konprann kijan polis yo al touye tèt yo anba. Pase ou konprann li pa t nan kondisyon pou polis yo sa ta desann anba aprè al pran lanmò sa. Yo pran lajounen jodi a. Nou pa ka di ou konprann nèg vilaj touye paske ou konprann nèg yo pa sòt yo pa egare men. Ou konprann ti lajan, ou konprann lajan se vre l enpòtan se vre. Men fòk nèg yo konnen vi a enpòtan tou. Nèg yo pa ka met peyi a ou konprann nan eta l ye la. Nou menm pou n pa ka reflechi, pou n pa ka gen yon sizyèm sans, pou n wè kòman pou n jere vi pa nou. Sa vle di ke si n pa sansib pou vi nou men jounen jodi a moun pa bezwen ap kriye pou nou non men. Nou konprann, se adje pou yo di pou nou men yo pa bezwen ap kriye pou nou paske konprann sa nou fè, sa w fè sou tè a sou tè a w wè l. Antoulèka prezidan pa gen lanfè nan syèl. Lanfè a sou tè a l ye. Tout moun ou wè k konprann k ap fè yon ta de bagay konprann, ki pa kwè konprann nan fè peyi, ki kwè nan jere pouvwa, ki kwè konprann nan jere klan, m pa kache peyi n ap tonbe nan, n ap toujou tonbe nan tchouboum sa a n ap tonbe a la. E pandan m ap di w sa, jan nou toujou panse pou nou fè bagay yo, si nou pito nou reflechi bagay yo yon lòt fason, reflechi bagay yo yon lòt fason, paske si nou se leta peyi a, nou di nou se leta, gen bagay nou pa ka viv devan je nou, men nou gen efò pa nou pou nou fè tou, pa bò kote pa nou tou. Nou gen yon pakèt efò pou nou fè. Paske jounen jodi a, gen anpil nèg k ap kenbe zam nan geto e sou leta y ap kopye. Paske lè w gen yon leta bandi, ou gen yon leta vakabon, e sa w ap toujou jwenn ki pwodui. Lè w gen yon leta serye, ki pran responsablite l, lè sa w ap wè w gen yon peyi. Ou pa ka gen yon leta tout bagay k ap pase nan peyi a, ou pa janm frape pye w atè, ou pa janm chache w konprann vrèman solisyon an, se rete gade, se rete gade, demen tanto, demen tanto, demen tanto, chak jou nou fè yon dyalòg ki pa janm ankadre, pa janm gen yon solisyon. 3 mwa, 3 zan kout bal nan vilaj, 4 an kout bal anndan gran ravin. Mezanmi, men jounen jodi a, w konprann, prezidan manda w prèske pral fini. E ke m tande, w konprann, ke m tande anpil moun ap di pase mwen, m pa fè kòmsi gen atik mwen m pa fin konnen yo, paske m pa etidye bagay sa yo, w konprann, dwa, avoka, bagay sa yo m pa etidye yo, gen bagay tou, w konprann, m p ap janm konnen. Yo di manda w fini. M panse si manda w fini men, gon pakèt bagay pou l ta fèt. Manda w fini w ale, m panse fòk solisyon sa ta jere dabò anvan, ensekirite a, kidnapin nan, pou w konprann, pou n ta jwenn yon solisyon. Jounen jodi a la, lè nou voye je nou a vitès bagay yo ap mache la, mesye, fòk nou wè e nou k mete yo la. Fòk nou wè e nou k mete sa k ap pwodui a la, fòk nou wè e nou k mete yo la. Fòk nou gen konsyans tou pou nou wè mete yo la. Nou te chwazi pran bandi pou met nan cha, pou al goumen ak gwoup gang ki pa gwoup gang nou, men kounye a, men kouman bagay la vire. Gen moun tou, w konprann, ki voye je yo, yo wè bagay la klè. E yo konprann li, se pale yo p ap pale. E tou, lè pou yo pale a, l ap vin twò ta. Lè pou yo pale a, l ap vin twò ta. Antoulèka, mesye, yon sèl bagay m ka di nou. Nou pran reskonsablite nou, tande.